Kòman l ye? Konbe peyi ou pase? Èske li fasil? Konbe kòb on nèg ka depanse si l ap kite Chili pou l antre Meksik? Paske ou menm ou fè pakou a. Oubyen èske se pa avyon ke w te fè l? Oubyen èske se pa nan bis ke w te fè l? Mwen menm m fè pakou a, se yon pakou ki difisil e ki pa fasil menm. Ban m eksplike w sa m di w la. Pakou de Chili a Meksik, kote l pral difisil, se lè ke ou pral pran yon, lè w ap pran de Kolonbi ansanm avèk Kolonbi ansanm avèk Panama. Se pakou sa ki pi di, ki pi anraje, se lanmò anfas. Ou wè sa m vle di w la? Lanmò anfas, epi mete grenn nan bouda w pou sòti. Ok, sa w vle di pa la? Lanmò anfas. Sa w vle di pa la? Eksplike m ni byen. Ok, ban m eksplike w pakou Chili. Nòmalman, on nèg kòmsi, nòmalman, si on nèg w ap kite Chili oubyen Brezil pou vini Meksik, nòmalman, ou sipoze gen 2000 dola ameriken nan men w. Si ou pou kont ou, 1500 dola ap ba w l. Men si tankou ou pa pou kont ou, 2000, 2500 dola ap ba w l. Mwen menm m kite Chili, m kite Chili 24 desanm. Ok. De Chili, mwen rantre Pewou. Se pa kòmsi yon, e pa kòmsi yon pakou ke mwen fè kòmsi m te ka di nan avyon. Se nan machin ke mwen fè l. Se yon pakou menn, nou fè 2 jou ap kouri machin menn. Sa vle di 2 jou ap kouri machin, se pa ti jwèt menn, e pa ti fatig. Nou ap dòmi nan machin, nou fatige. Chili, Pewou, ou fè 2 jou. 2 jou. Ok, ann ale. Apre Pewou, ki lòt peyi ou pran ankò? Apre sa, de Pewou, nou pran Ekwatè. Ok, konbyen jou? Pewou, ou fè 2 jou nan wout. Ankò, sa fè 4 jou. Men, ou wè l konsa, men, lè w nan machin, e kòmsi ou wè lanmò anfas ou, paske lè w nan wout sa yo, menn, w ap gade de se de falèz, menn. Sa vle di si tonbe, pa gen lavi. Ou konn Ayiti ap di w ti mòn Tapyon, ti mòn Okap, sa yo e jwèt, big. Sa yo e jwèt. Ok. E anplis, non sèlman sa tou, machin yo se nan nwit yo fè pakou sa. Sa vle di ou wè nenpòt ti dòmi, ou wè kòmsi chofè a fè, ou wè ki kote ou tonbe, nenpòt ti flay dòmi t pase nan je chofè a. Lanmò. E lanmò dirèk menm. Ok, ann ale. Epi de Pewou menm. Ok, ou di m Pewou, Ekwatè, apre Ekwatè, ki lòt peyi ou pran apre sa? Apre de Ekwatè menm, nou antre Kolonbi menm. Ok. E se Kolonbi manman koze a ye menm. Ok, ann ale. Ann wè eksperyans lan nan Kolonbi kounye a. Kòman l ye nan Kolonbi? Nan Kolonbi, lè m fèk antre Kolonbi, e kòmsi tout pakou sa yo w ap fè yo menm, tout se deal wi menm. Fò w bay yon kòb. Kòmsi, yeah, fò w bay yon lajan menm, se konsa menm. Lè nou rive Kolonbi menm, n ale nan yon vil, n al regle afè papye imigran nou. Apre sa, ou gen papye imigran yo ba nou an, ou ka fè 4 jou nan peyi a. Apre de 4 jou a li espire, ou pa gen anyen ou ka fè ansanm avè l. Kounye a la, yo fin ba nou, apre sa pou nou pran yon machin, lè nou rive Kolonbi pou nou pran yon machin pou n ale nan yon lòt vil ki rele Nikokli, pou fè 2 jou nan wout ankò nan machin. Ok. E Kolonbi a pa piti. Gen Kolonbi, gen Pewou. Gen Kolonbi, gen Pewou. Ayiti menn. Ap fè nenpòt 6 peyi Ayiti wi big bro. Ok, ok, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Apre sa, se lè w rive Kolonbi menn, ou pral peye 40 dola ameriken, epi pou yo travèse w yon dlo ki vrèman danje, ki kòmsi se e Monwi Lagonav. Ou fè 45 minit. Non, men w ap janbe flèv la, paske Amazon, m panse ke Amazon flèv la, li pase tou pa Kolonbi. W ap janbe l. Yeah, ki vrèman danje menn. Epi nou fè l nan bato, nou peye 40 dola. Men nan moman m te fè raje a menn, se te forè a, se te yon premye janvye. Ou wè depi lè m fin travèse dlo a, m pral atake forè a, se lapli menm. Se pa yon kòmsi yon, e pa yon ti eksperyans piti. E sèlman, kòman m te ka di, se zam yo pa ba nou. Men on moun ou wè ki fè eksperyans sa, yo voye l Ayiti. Prezidan Jovenel la sipoze pran moun sa l tou mete nan lame, se l ap fè lame Dayiti. Paske ou s on ewo, man. Ou s on ewo, ou s on ewo, Bigo. Sa vle di, si on moun fè flèv Kolonbi an, li fè forè a, forè de Kolonbi a Panama. Ok. Yeah, ou s on ewo, man. Epi, men avan w ale, ou gen de materyèl yo fò achte, yo fò achte lwil koulèv, yo fò achte manchèt. Yeah, tankou, ou konnen se nan forè, man. E prèske yon forè menm jan Amazon, man. Yon gran forè, man. Yo fò achte lwil koulèv, yo fò achte manchèt, ou sa vle di, pou si toutfwa ou ta kwaze a yon move bèt, man. Ou wè sa m vle di w lan? Epi lè w ap fè wout lan, man, se pa gwoup pou fè l. Ok. Se yon gwoup de, kòmsi nou ka fè yon gwoup de 10 moun, de 15 moun, epi apa de sa, man, yo fò nou achte bòt, ou wè bòt kòmsi bagay plastik yo ki prèske bò nan jenou yo. Yeah. W ap achte bòt, apre sa w ap achte tant, ou konprann sa m vle di w la. Apre sa, lè w prale tou, man, se achte anpil manje, man. Achte manje, achte sewòm, se sa m vle di w lan, w ap mache a chodyè w pou fè manje anba raje a. Jan w di m nan la, e kòmsi s on lame, wi, kòmsi ou tankou on lame total kapital, wi, nan pakou Kolonbi. M byen di w, man. M byen di w, man. Ou mache a tout zouti sa yo, man. Epi 1 janvye, nou pral atake mòn baz. Yo, mwen menm, mwen deplase avèk yon fanm 7 mwa. Sa vle di, pou m montre w ki gwosè risk ke mwen pran ansanm avèk yon fi. E lè yo konn ap pale m, yo toujou di m se pa yon pakou ki fasil. E vwa ke m pral fè wout la avèk yon fi 7 mwa menm. Yo, lè m rive, m wè kòmsi lè m nan reyalite a, sa vle di ou pa ka tounen. Non. Se kòmsi, oubyen ou franchi, oubyen ou rete. Yo konn ap gade antèn e Digicel ki Cadnet lan. Yo pou ap moute de mòn otè sa ansanm avèk yon fanm ansent. Se mòn Kolonbi sa ki pi wo e w ap fè l avèk yon lapli. Sa vle di e pa ti bagay piti menm. Men kounya la, e fi a li menm, èske li te nan eta nòmal? Èske li te ka mache? Èske li te motive? Èske li te alèz? Yeah, tout sa yo li motive, li te nan eta nòmal. E anplis tou e motivasyon ki fè nou plis fè wout la, ou konprann sa m vle di w lan. Epi, n ap atake mòn. Lapli. Sèl sa sèlman ou jwenn pou kenbe, e sèlman de branch bwa. Paske, kote w ap, mòn nan w ap moute a, bwa yo, yo soti depi anba. Monte prèske nan otè antèn Airtel yo. Epi gen de, kòmsi yo konnen branch yo, lyann, epi se yo konsa w ap kenbe, w ap monte. Chak lè ou mete pye w on kote, kounye a manchèt la nan men m, m oblije pike on ti kote pi devan, epi pou m ka mete pye m. Ou wè sa m vle di w lan? Ok, ok, ok. Lapli ap tonbe, Bigo, man. Se kòmsi w mande Bondye, pandan ou vivan, w ap mande Bondye lanmò, man. Men, tande, men pa bliye, se ou ki te gen vizyon an, kite Chili antre Meksik, men kounya la, ou gentan fè 2 peyi deja, ou gentan fè Pewou, ou gentan fè Ekwatè, ou gentan nan mitan, pou mwen menm, ou gentan nan bon pakou nan wout la. Men poukisa ou oblije ap mande lanmò? Non, pakou a pa anyen non, men. Pakou a pa anyen. Se forè a, men. Ou wè sa m vle di w la? Men èske nou pa t kontre move bèt, nou pa t kontre koulèv, nou pa t kontre anyen sou pakou nou? Mwen menm, gen moun ki kwaze avèk bèt, move bèt. Men mwen menm, kòm bèt m te wè e te makak, ou konprann sa m vle di w la? Ok. Ki ap jwe, ki ap bagay, men. Yo ban Mexico, men. Lè nou kòmanse ap pran mòn, pran mòn, epi n ap mache, se konsa, men. N ap monte mòn, desann mòn, monte mòn, desann mòn. Gen de mòn w ap monte. Mwen menm, gen de mòn m ap monte, m wè, m ap mande, èske m ap kapab monte yo? Vwa ke m avèk yon fi ansent. Kounye a, sa m oblije fè, mwen mete fi a devan m, epi mwen kenbe senti l, epi m ap fè l monte konsa chak mòn. Chak li fè yon ti monte, m kenbe l, epi m di tann mwen. Epi m mete pye m. Epi konsa konsa, n ap monte mòn nan. Lè nou ta prale a, nou ta prale avèk, nou te ale a valiz manje. Yo, mòn nan tèlman di, ou wè lè w ap fè wout sa, manje pa enpòtan menm. Li enpòtan wi, men se manje kòmsi ki lejè tankou ti soup, ou wè sa m vle di w? Epi anpil sewòm avèk pistach, avèk sèl. Ok, nan konbyen jou nou te fè forè sa nan Kolonbi? Konbyen jou sa te pran nou pou nou te fè? M fè l nan 8 jou. Waw! Koz m te gon fi ki te ansent, li vin pèdi fòs, li pa ka mache. M fè l nan 8 jou e anplis tou, wout lan, forè sa lè w ladan l, se sov ke pe w gen dwa nan yon gwoup. Jan yo di a, manman ale kite pitit, pitit ale kite manman. Bon, ok. Nan gwoup pa w la, nou konbyen ki te nan gwoup la e konbyen ki te rete avè w? Ok, ban m di w. Nou te anviwon 10 nan gwoup la. Vin rive yon moman, m rete mwen menm ansanm avèk fi an sèlman paske tout moun ale kite m nan forè a. Men, pa bliye, se pa yon kote ke w te konnen. Èske w te gen yon kat nan men w? Ou pa gen yon gid ki pou gide w? Èske w konn ki bò w prale?